Jade. Wi, alo, Jade. Ça va? Mwen te jis rele w pou m te di w, pou m remèsye w pou tout tan nou te fè ansanm, pou tout bèl moman nou te pase ansanm yo. E m ap pwofite di w apati de jodi a, c'est fini entre nous, ok? Jade. Jade, Jade. Jade. W ap pase lakay mwen? Bon, m di w c'est fini entre nous, sa w ap vin fè? M p ap disponib, mwen p ap la. Ok, bye. Boston! Oh, sa gen la? Boston. Fin bliye w nèt wi. Oh, Boston, mwen lwen Boston. Ou gen kèk pwoblèm, Boston? Konn sa k pase menn? E, fin ranje machin nan, lè kliyan an vini, rele m, fè konnen a kilè l pran machin nan. Boston, ki pwoblèm machin nan gen la, Boston? Regle sa, regle sa, ok? Boston, m se yon apranti, Boston. Ki pwoblèm machin nan? Hola pitit, m konnen sou ou. Gwo grenn ki fèk tonbe la cheri. M jwenn yon bon grenn, grenn sa m pa ka kite l ale menm. Grenn kisa? Bon, bon bagay. M te deja bay Jay vag. Ou bay Jay vag? Epi bon mwen non, di m non, kisa w jwenn nan. M jwenn yon bon ti gason, bon bagay k ap depanse pou mwen. Ah, m deja kite Jay. Kite Jay Fabiola. Kouzen, ki mirak ou rele m jodi a la menn? Sa fè lontan m pa tande w papa. Sa k regle menm papa? S on lè pou sa fèt kouzen, s on lè pou sa fèt. Tout bagay anfòm papa, tout bagay anfòm menn. Men, an palan kouzen, e pa m pa wè w lekòl la ankò menn. Fòk ou retounen lekòl la menn. Chè kouzen m ap tounen lekòl la menn, bon w konnen sa, bon w konnen, bon mwen renmen mekanik menn, ou pa t menm te bezwen di sa menn, paske ou konn bagay lan menn, sa vle di mwen a Fabiola menn, ou konn bagay yo menn, sa vle di fòk gen sakrifis ki fèt paske se mwen ki t ap ede Fabiola nan sans pa m menn, kounye a l menn rive nan kolèj menn fòk gen plis kòb, ou konprann sa vle di ki pou depanse, men sa vle di kounye a sa pou m fè, m oblije kanpe kou an. Epi pou m al travay, ou konprann sa m di w la, pou m peye kolèj pou li. Bon bagay. Menm lè yo di dyab la se yon bèt ki rize se vre, li pap baw rezon a vwa pou Bondye nan syèl la. Ah, ou pa konn anyen wap di la. Pitit li poko jwenn anyen nan menm li gentan ouvri yon kanè 1000 dola pou mwen. Sa te 1000 dola a? E pou sa w fè foli a? Ou pa konn anyen wap di la. 1000 dola, 1000 dola, 1000 goud li ye wi Fabiola. Dieu tap peye lekòl pou ou, li kite lekòl pa l pou l peye pa w. Ti gason an travay di pou l rive la avè w, epi se kout kouto nan do sa w pare pou li. Men machwè w pa moun. Kisa w deside pou fè? Sa m di a m konnen l ap frape w, li p ap pote w byen paske ou renmen madanm ou, ou renmen mennaj ou, ou damou. Men yon sèl bagay mwen menm, olye m ta fè sa pou yon fanm, kouzen m pito bay fanm sa yon sèkèy 10,000 dola. M p ap fè sa pou yon fanm. Ou konnen men. Ditou, ditou, ditou. Ou konnen Baz, ou pa kwè nan lanmou menn. Ou bon pa di ou pa kwè nan lanmou. Ou pa jiska mennan, ou pa ka gon bon ti fanm fiks tou menn. Oh, kouzen, pa kwè nan lanmou rele sa? Bon. Sa pa kesyon pa kwè nan lanmou, kouzen. Monchè, ou konn sa k pase kouzen menn. Men machwè w te ka fè m plis ke sa. Ou wè si w fè dread sa, ou pa bezwen konsidere m kòm zanmi w. Sa, m pa bezwen konsidere w kòm zanmi. Wi, se sa m di w. Jan w ap pale la, sanble w renmen Dread tou. Sa w di Fabiola? Genlè, men non monchè, genlè w renmen Dread. Si w renmen Dread ou ka pran l. Paske tout moun ta renmen jwenn yon bon grenn. Ye se yon bon gason li ye. Al pran chans ou. Tout fanm nan lari a ta renmen jwenn yon bon grenn. Pran chans ou pitit. Pran chans mwen. M pap gen pwoblèm avè w pou sa. Ou pat zanmi m Fabiola. Se mwen ki te zanmi w. Si w ka di m pran Dread sèke ou pat zanmi m. Al pran chans ou. Antoulèka, kòm se lakay ou a m te vini, m te vin foure bouch mwen nan afè w, ki fè w ka di m sa, pa gen pwoblèm. On sèl bagay lavi a gen vè ladan l, m ap tande w nan. M gen pou m tande w. Ou pa regrèt. Pa gen pwoblèm. Ou pran twòp tan pou te ale. Ou pa kwè nan lanmou vre, ou pa kwè nan sakrifis lanmou. Antouka, ann bay vag, ann bay. Ou konn sa k pase kouzen? Ann bay vag a bagay sa paske li p ap bon pou nou. Just pase depoze m ka Fabiola menn, ok? Pa kwè nan lanmou rele sa kouzen. Sa pa kesyon pa kwè nan lanmou. Antouka, m ap pase depoze w men sa pa kesyon pa kwè nan lanmou kouzen. Mwen menm ditou ditou m p ap fè sa pou yon fanm. Mèsi bokou kouzen. Antouka, ann bay vag tande men. Just pase depoze m menn epi dakò. Ey, cheri. Kanpe w. Sa l ye la? Sa w vin chache lakay mwen la, m pa di w se fini antre nou? Fabiola, se fini antre nou, bebe. Ou pa tande sa m te di w, se fini antre nou. Se pa blag ou t ap fè, Fabiola. Men non. Oh, Fabiola, pou sakrifis m fè nan lanmou mwen menm avè w, pou sa n pase ansanm, Fabiola, Fabiola, m kite kou m jis pou m kapab sove lanmou nou, Fabiola. Epi kounye a la, m ap peye kolèj pou ou, Fabiola. Epi jounen jodi a, se sa w fin remèt mwen, Fabiola. Pa di m ou serye cheri, pa di m ou serye bebe. Pa di m serye. Bebe pa di m ou serye cheri. Kòman sa? Fabiola, m kite fanmi m pou ou. M bay tout fanmi m vag, zanmi m ba vag pou ou Fabiola. Epi kounye a jounen jodi an pou ou fè m bagay sa Fabiola. Fabiola kisa m fè w ki mal? Ou pa fè m anyen. Anplis m tande w ap di, oh ou fè anpil sakrifis pou mwen, ou travay, ou kite lekòl pou lekòl. Se pa premye fwa sakrifis ap fèt nan lanmou. An se pa premye fwa sakrifis ap Non. Se pa premye fwa sa konsa fèt nan lanmou. Ou menm kap pale konsa, Fabiola dim se pa ou cheri. Mwen pa vle w ankò. Fabiola esye, Fabiola kite m antre bebe Rete. Fabiola, Fabiola sa sa. Mwen pa vle w, mwen pa vle w ankò. Ou pa konn tande lè yon fanm di l pa bezwen w. Se sa wi. Fabiola, tande m cheri, Fabiola. Tande w. Pa di m, cheri tande m non bebe. Rete, ou pa konn tande lè yon fanm di l pa bezwen w. A m ap fè w aprann sa depi jodi a. Fanm damou gason yon sèl fwa. Lè l di l renmen w, l renmen w. Lè l di l pa renmen w, li pa renmen w. Se tou. Epi demaske w devan pòt mwen an. Fabiola, ekoute, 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 Fabiola. Bagay mwen menm, olye m ta fè sa pou yon fanm, kouzen m pito bay fanm sa yon sèkèy 10,000 dola. M pap fè sa pou yon fanm. Konnen men. Ditou, ditou, ditou. Konnen ba. W ap pase lakay mwen, bon m di w se fini antre nou sa w vin fè. M p ap disponib, mwen p ap la. Ok bye. Kouzen, mouvman sa mwen m pa ladan yo non papa. Non gade, ou pa bezwen fatige w menn. Pase m renmen Fabiola, Fabiola renmen. Antre. Oh, bonjou sè Fabiola. Bonjou Dòk. Kijan w ye jodi a? Mwen trè byen, gras a Dye. E ou Dòk, sa va? Wi, sa va trè byen, gras a Dye. Ok. Wi, sè Fabiola, m gen kèk ti kesyon pou m poze w ki yon ti jan pi pèsonèl. Sa p ap deranje w si m poze l, wi? Konnen sa. Dakò. Ebyen, èske w ka di m ki dènye fwa ou te antre nan yon relasyon ak yon moun epi li pa t pwoteje? Non. Anyen Fabiola. Anyen. Se pa Fabiola, se Vanessa. Wow, sorry, sorry, sorry. Men mwen al pa di non, Fabiola, Fabiola, Fabiola. Men se sèl Fabiola sa te gen kòm fi pou ou? Non, excuse-moi Vanessa, ça va, ça va, t'en fais pas, ça va. Je vais bien là, ça va. Fabiola kite w, dèske Fabiola kite w, ou pa gen tèt ankò, se Fabiola, Fabiola. W ap pale avè m, Vanessa, Joel. Se Vanessa devan w la, pa Fabiola. T'en fais pas, ok, ça va, ça va, ça va. Je te dis que ça va. Ça va. Men wi, apeprè 5 mwa, men ke se yon moun ke m pa gen nouvèl li ankò. Ok. Paske depi l fin pran sa l te bezwen an, chanje telefòn, chanje adrès. Oh, ok. M pa tande l. Men dòk, poukisa tout kesyon sa yo? Ok, ebyen, aprè tout egzamen nou fè pou ou yo, gen youn ladan ki revele pozitif. Ki youn ladan yo li ye, dòk? Ou panse de Fabiola sa twòp, Fabiola, Fabiola, Fabiola. Men lè kounya lè w ta vin rive w jwenn yon lòt fi li pap, li pap pran w. Paske depi nan Fabiola, memwa w gentan pati, li pral pran w pou moun fou paske w pa gen tèt ankò. Tèt ou pati nan Fabiola. Vanessa, je t'en prie, ok? Ça va, ça va, t'en fais pas, t'en fais pas. Ça va, m konnen w toujou la pou mwen. E ou la pou mwen, ou montre m ke w la pou mwen. Ou jwenn anpil konsèy nan men w. Men sa va, sa pa p repwodui ankò, ok? Kiyès li ye? Se tès VIH la menm ki pozitif. Kisa? Oh mon Dieu. Tès VIH la pozitif, my God. Ou pa bezwen twòp enkyete w, kòmsi m ap ba ou tout medikaman ou bezwen pou pran yo, m ap preskri w yo. Epi, lavi kontinye, pa bezwen enkyete w. Wi dòk, mwen pral mouri. Pa di sa. Tès VIH la pozitif. Gen anpil moun ki gen tès VIH la pozitif epi yo viv trankil kanmenm. Depi m di w, ou pran medikaman w yo preskri w la, w ap byen poze. Pa bezwen enkyete w sè Fabiola. Sè Fabiola, gen anpil moun ki viv avèk maladi a, epi y ap viv kanmenm. Sèlman, w pran medikaman m ap preskri w yo, epi l ap bon. Sè Fabiola! Sè Fabiola, wi! Sa l ye la? Sa w vin chache lakay mwen la? M pa di w se fini antre nou? Fabiola, se fini antre nou. Ou pa tande sa m te di w, se fini antre nou. Se pa blag ou t ap fè, Fabiola. Men non. Ti gason an travay di pou l rive la avè w, epi se tout kote w al sa w pare pou li. Si w oblije li pa pran l, paske tout moun ta renmen jwenn yon bon grenn. Fanm damou gason yon sèl fwa. Lè l di l renmen w, l renmen w. Lè l di l pa renmen w, li pa renmen w. Se tou. Epi demaske w devan pòt mwen an. Fabiola, écoute, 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 Fabiola. Ou wè si w fè djed sa, ou pa bezwen konsidere m kòm zanmi. Se tès VIH la menm ki pozitif. Kisa?